J'ai vu, par exemple, kòman rele pitit sa, sa gen ti figi won an, e youn non tout devan cho, devan bann nan, e ki di li 5 a 0, 7 a 0, l ap mache, la, kòman misye rele ankò? M p ap lonmen non l. E, ou pè lonmen non misye, kòman l rele? E konn rele tèt li avoka pèp, e. Anfen, yo konn wè de kiyès w ap pale. Non, e, André Michel. Bon, lè w gade, pa egzanp, des créatures de ce genre, ou konprann, men, wi, men mèt la, c'est affreux quand un pays arrive à produire des énergumènes de ce genre. C'est affreux. Et puis voilà que, men menm lè l énergumène nan, sa pa vle di ke dans une discussion large, li pa gen plas li, non, li gen dwa gen plas li. Men ekoute, lè w pran yon pèp, ou pran yon peyi, ou pran des jeunes k ap monte, et cetera, grandi, epi pou n ap fè l pase des tenten konsa, pase l nan rizib konsa, li pa bon. E m kwè ke jodi a fòk gen moun ki pou denonse tip de bagay sa yo. Il ne faut pas que les gens, gade ou menm la, yon jounalis chevronné tankou w, ou di w pa plonmen non misye, poukisa? E malerezman, laprès la, se tip de moun sa yo, y ap charye tout lajounen vin fè pale, entoksike pèp la. Ou konprann? Sa vle di ke pou yon radyo santi l alamòd, fòk li charye moun sa yo vin pale. Epi kisa moun nan gen pou l di? Li pa gen diskou, li pa gen anyen, sinon ke yon diskou de la haine. Ou konprann? Rayisab, anbisyon. Se diskou sa yo genyen. Or, aujourd'hui, ce que nous avons besoin, nous avons besoin yon lòt fòm d'engagement pou peyi sa. Avec des hommes et des femmes, des jeunes ki deside rantre nan yon lojik pou nou vin yon bagay, pou nou konstwi yon bagay nan peyi sa. Paske peyi a jodi a se malandren sèlman k ap jere l. Imajine w pa egzanp, ou pran yon ekip nèg kanpe, yo di w Petro Caribe, e pwosè. Kote Petro Caribe? Yo leve maten yo di w jistis pou Dorval. Kote jistis pou Dorval? Yo leve maten yo di w jistis pou Jean Dominique. Sa fè ven konbyen ane? Etsetera. Men tip de moun ke w ap devlope nan yon peyi, des gens sans personnalité, des énergumènes venant de tout part, ou konprann, des assassins, des criminels, des gens qui sont prêts à tuer. Se sa ou genyen nan peyi a la. Or, jodi a, ce que nous avons besoin dans ce pays, c'est des hommes et des femmes ki gen wonte, ki gen la honte de sa k ap pase la. Est-ce qu'on peut continuer à vivre? Jodi a la ou pral wè ki pote boure k pral fèt Matisan. Yo pral kouri ale. Anfen, papa a di nou ka pase. Men sa peyi a. Men le pays aujourd'hui. Pour l'argent, pour le privilège, pour une série de bagay, ils sont prêts à faire tout. Mais tout, sauf drese vizaj peyi a. Ann imajine yon palman avèk.